Welcome to my English class. My name is Dove. Byenvini nan klas anglè mwen an, non mwen se Dove. Today we are going to learn 10 phrasal verbs with the base form look. Jodi a, nou pral etidye 10 vèb konpoze ak baz look ladan yo. I just said phrasal verb. What does that mean? Phrasal verb se yon ekspresyon idyomatik ki fòme ak yon vèb plis yon advèb, egzanp, to sum up, oubyen yon vèb plis yon prepozisyon, egzanp, to go to, oubyen yon konbinezon de toule twa, egzanp, to look up to. Pafwa, selon ka, yo pale de two-word verbs si phrasal verb la genyen de mo ladan, egzanp, to sum up, oubyen tou yo pale de three-word verbs si phrasal verb la genyen twa mo ladan, egzanp, to look up to. In today's video, we are going to see 10 phrasal verbs with look as the base. We'll only cover two-word verbs. Let's go for it. Premye vèb n ap wè jodi a se to look after. Li siyifi pran swen, s'occuper de. For example, parents look after their children. Number two, to look for, ki siyifi chache oubyen chèche nan lang franse a. For example, John is looking for his tie. Number three, nou genyen to look into. To look into siyifi mennen ankèt. Ok, eseye chache detay, eseye chache repons pa rapò a yon evènman. For example, the school board is looking into the incident that happened last night. Number four, to look on, ki siyifi regarder passivement, gade san entèveni. For example, the lady looked on the struggling animal. Number five, nou genyen to look out. To look out siyifi fè atansyon, être prudent. Ok? For example, the river is infested with crocodiles. Look out. Number six, to look over siyifi egzamine. For example, the architects look over the building plans with the engineer. Number seven, to look something up siyifi chache yon mo swa sou entènèt oubyen nan yon diksyonè. Ou pa konn definisyon yon mo, ou pral chache mo a. For example, let's look up the word anger in our dictionary. Number eight, nou genyen to look at siyifi gade, regarder nan lang franse a. Egzanp, for example, Peter is looking at his wife. Number nine, nou genyen to look like. To look like siyifi resanble a, sanble ak. For example, girls look like their mothers. And finally, number 10, nou genyen to look around, siyifi gade alantou. For example, I looked around the house and did not find my package. Alright, this is the end of today's video. I hope you enjoyed it. Pa bliye pataje videyo sa ak yon zanmi pou ede li grandi nan anglè tou. E ansanm, n ap pran randevou byento pou yon lòt randevou. Se te zanmi w Dove.